Tu, mais la connaissance donne la vie. Il y a une chose que j'aimerais partager avec vous. L'ignorance n'est pas mauvaise. Non. Poukisa? Paske tout moun pase nan yon peryòd d'inyorans. Amen. Men kisa ki bay pwoblèm nan, c'est demeurer dans l'ignorance. Amen. Donk si yon moun pa konn yon bagay, li pa yon move bagay. L ap move bagay, se lè moun nan rete pa konnen ditou. Lè sa, moun sa, l ap mouri. Èske legliz la tande m la? Paske Labib di depi pa gen konesans, pèp la ap detwi. Je dois aussi contrôler l'heure paske m gen yon abitid lè m derape m bliye kò m. Amèn legliz. Gen de lè lè m derape m yon ti jan bliye kò m. Alò m pa vle bliye kò m paske m konnen n ap lage a 8 è. Etan done li 7 è edemi, m ap fè tout sa m konnen. Mon peuple est détruit faute de connaissance. Donc cela veut dire que, m ap rekòmanse, l'ignorance tue, mais la connaissance donne vie. Èske se sa, mes bien-aimés? Et je vous dis que l'ignorance n'est pas une mauvaise chose. Poukwa? W inyorans pa movèz choz, se lè ou konnen gen bagay ou inyore. Men toutotan ou demere nan linyorans, ou se yon moun k ap fini a peti fe. E se sa k fè li enpòtan aske legliz la gen konesans. Ki konesans? Konesans de la parole de Dieu. Amen. Mentnan, tounen paj Bib ou nan Jan chapitre 8, 30 a 32. Mon peuple est détruit parce qu'il lui manque la connaissance. Kounye a, ann ale nan Jan chapitre 8, vèsè 30 a 32. Nou tout nou pral li, se Bib, nou tout nou pral li ansanm. Ann ale. Comme Jésus parlait ainsi, plusieurs crurent en lui. Et il dit aux Juifs qui avaient cru en lui, Si vous demeurez dans ma parole, vous êtes vraiment mes disciples, vous connaîtrez la vérité, et la vérité vous affranchira. An nou di amèn. An nou di amèn. Donk, l'ignorance tue, mais la connaissance donne vie. Jezi di ak disip sa yo, ak Jwif sa yo ki te kwè nan li yo, li di, dans le verset 31, Si vous demeurez dans ma parole, vous êtes vraiment mes disciples. Gen yon gran diferans la a ant moun ki kwè e disip. Amèn. Kwè se yon premyè demach. Men disip se yon lòt bagay. E se youn nan rezon gen moun ki kwè dans la parole, men ki gen yon pwoblèm yo pa ka donnen. Poukisa? Paske yo pa demere dans la parole. Kwè pa sifi. Fò w vin disip. E pou disip, fò w demere. Amen. Legliz, se pou Bondye beni w. Alò, je vous amène quelque part. E m swete ke w chita pou ale kote le Saint-Esprit de Dieu vle mennen w la. Vous, gade non, si vous demeurez dans la parole. Demeurer vle di kisa, mes bien-aimés? Chak sikonstans ki vini nan lavi w, fò w gon pawòl. Ay. Si w vle donnen vre, fò w gon pawòl. Amen. Fò w gon pawòl w apiye sou li. D'ailleurs, laissez-moi vous dire quelque chose. Dieu n'exauce pas nos prières. Ok? Dieu n'exauce pas nos prières. Dayè, men sa pou m sezi lè m di sa. Il veille sur sa parole pour l'accomplir. Est-ce que je peux aller là? Dieu apiye sou pawòl li pou l fè sa w di a. Paske chak lè yon kretyen ap priye, li di, Seyè, ou di, Bondye pwoche zòrèy li. Amen. Alelouya. E kounye a, lòske kretyen. Tèks lan di, Seyè, ou di si mwen fè tèl bagay, men sa w ap fè. Ou pa konn bay manti. Lòske kretyen ap priye konsa, Dye di, a bon, li konn sa m di, ebyen m pral fè sa m di. Amen, amen. Amen. Dieu veille sur sa parole pour l'accomplir. Amen. Amen, mes bien-aimés. Donk, yon kretyen ki demere nan pawòl Bondye, li tou mache ak delivrans. Li pa kwè sèlman, men li demere. E m ap di nou, pawòl Bondye se syèj pou lafwa chita. M ap rekòmanse. Pawòl Bondye se chèz, syèj pou lafwa chita. Paske si w ap priye san w pa gen lafwa nan yon pawòl Bondye, se pale w ap pale, w p ap priye. Est-ce qu'on est là? Ok, èske nou la? M vle ale vit. Tande. Tèks nou li a nan Sòm premye a, li di n ap tankou yon pyebwa ki plante bò yon kouran dlo. Ou wè, lè Jezi vini, li fè w sispann pyebwa pou plante bò kot kouran dlo, li di menm yon sous dlo ap jayi nan ou. Yes. Amen. Donk kounye an, ou tèlman ap donnen dlo la ka awoze tout otou pou sa k pa genyen dlo ka jwenn dlo pou yo. Amen. Ay. Mentnan, kisa m vle di nou? Yon moun ki donnen, li kontajye. Paske ou wè lagras, lè lagras chita yon kote, tout moun ki bò kote l benefisye gras la. Ok, donk yon moun ki donnen, li vin kontajye. Ou konn sa k vin pase? Li vin konn metòd pou moun donnen. Tout moun ki pa donnen, l ba w remèd pou pa donnen. Yes. Donk se sa k fè, depi Jezi vini, li deplase n kareman bò sous dlo a, li fè n vin tounen yon sous dlo nou menm. Kounye a, sa se sa l di nan Matye, nan Jan chapit 4. Men lè l rive nan Jan chapit 7, li di, bon, moun ki vle demere a, l p ap sous dlo sèlman, l ap vin yon flèv dlo. Yes. Èske legliz la la ansanm avè m? Èske legliz la la ansanm avè m? Kounye a la, imajine nou, nou t ap tann dlo pou n donnen. Kounye a, Labib di m pou m di w, e ou dlo a. Amen. Tout koulè w wè a, tout lonb ou wè k sou latè a, se paske kretyen an pa woze latè. Yes. M ap di nou sa, e m ap tou di w sa, ou wè nan randevou m te fè avè w talè a, si w pa ale, w ap antrave. P ap gen dlo ankò. Kite m di w sa. Lesentespri ou wè k la a, li vini jis pou l akonpaye legliz la. Ok? Lesentespri vini menm pou l akonpaye legliz la. Sa vle di ou wè depi l fin akonpaye epouz la, epouz la al jwenn epou l, l ap retire kò l. Ok. Legliz se pou Bondye beni w wi. Bondye kouvri w aswè a. Se di m di w, ou wè ti moman le Sentespri de Dye ap kouvri w la a, ou konn sa k fè, jwi l tande. Paske m ap pral di w dayè, pa gen okenn kretyen k pral resisite al jwenn Kris san le Sentespri. Women chapit 8, 11, si Lespri qui a ressuscité Jésus d'entre les morts habite en vous, celui qui a ressuscité Jésus d'entre les morts donnera aussi la vie à vos corps mortels par l'Esprit qui habite en vous. Men kisa le Sentespri de Dye fè? Le Sentespri de Dye fè nou tounen yon metal espirityèl kote Jezi ka atire nou. Se youn nan rezon ki fè ke lòske Jezi retounen, l p ap desann sou tè a. L ap rete nan lèzè. Tout metal ki konpatib avè l ap monte al jwenn li. Se pa mwen non. 1 Tesalonisyen chapit 4. 1 Tesalonisyen chapit 4, 16 a 18. A un signal donné, à la voix de l'archange, au son de la trompette. Konbyen moun k ap tann moman sa a? Ou wè tout sa n ap fè la, se moman sa a n ap tann. Alelouya. Ok. Croire et demeurer dans la parole. Croire et demeurer dans la parole. W ap sispann moun ki kwè pou vin disip. vin disip, Labib di m pou m di w ou pa ka pa donnen. Amen. Amen legliz. Alelouya. Ou pa ka pa donnen. Mentnan, mwen vle fè yon ti pakou rapid avè w nan Labib. Jenèz 2, Jenèz 3, 15. Mwen vle fè yon ti pakou. Se jis pou mwen tire w nan yon onb. Si y en a, si ombre il y a. Si gen onb. Jenèz 2, vèsè 15. Jenèz 3, 15. Jenèz 3, eskize mwa, vèsè 15. 3, 15. Moun ki jwenn li, ann nou li. Je mettrai, Je mettrai inimitié, inimitié entre toi et la femme, entre toi et la femme, entre ta postérité et sa et sa postérité. Celle-ci t'écrasera la tête, t'écrasera la tête, et tu lui laisseras le talon. Kisa k pral kraze tèt sèpan? La postérité. La postérité de la femme. De la femme. Ann nou di postérité. Postérité. Ann nou di postérité. Postérité. Ok. Jenèz 22, 17. Pa bliye anyen nan sa m di yo non. Se jis yon kote le Saint-Esprit de Dieu vle pran. Jenèz 22, vèsè 17. Nan Jenèz 3, li di, ta postérité écrasera la tête de la postérité du serpent. Écoute. Jenèz 22, 17, sa l di? Ok. Ici, on parle avec Abraham. An Jenèz, li t ap pale ak sèpan. Li di sèpan, men kisa k pral rive w. Posterite a pral kraze tèt ou. Kounye a, l pale a Abraham pou l konfime sa l di a. Li di, m ap beni w kankou etwal nan syèl la, kankou sab bò lanmè, e posterite w la ap posede la porte de ses ennemis. Ok. Tann. Ici, Dieu a parlé à Abraham de deux postérités. Suivez-moi. Li a pale d'une postérité comme les étoiles du ciel. Il a parlé d'une postérité comme les sables de la mer. Sa vle di ke li di a Abraham, ou pral gen de posterite. Youn terès, youn selès. Terès la, se pèp Izrayèl, selès la, nou pral konnen talè. Èske legliz la? Ok. Lè Jezi vini, nan Matye chapitre 16, vèsè 18, Jezi di, je bâtirai mon église. Apre sa, li di, les portes du séjour des morts ne prévaudront point contre elle. Nan Jenèz, li di posterite a ap posede la porte de ses ennemis. Men nan Matye, li di, les portes du séjour des morts ne prévaudront point contre elle. C'est la même chose. Non sèlman m ap posede pòt ènmi an, sa vle di m ap kanpe nan yon kafou. Se si m di pase, y ap ka pase. Se sezi m vle sezi lespri w nan yon lòt dimansyon aswè a. Alelouya. Ban m di nou ki pwoblèm ki konn pase. Pandan mesaj konn ap poze, paske sa arive a legliz kote m ye, pandan mesaj konn ap veyikile, la parole de Dieu, le Saint-Esprit de Dieu ap itilize yon moun, yon moun nan sal la konn malad, li geri. Kounye a, gon lòt pwoblèm. Gon lòt li menm k ap tann pastè a fin preche pou priye pou li. De kategori moun sa yo, yo diferan. Gen yon moun ki kwè nan pawòl la, li kwè l geri. Men gen yon lòt k ap tann yo priye pou li. Ay, èske nou la? Kounye a, pwoblèm ki pase, se ke pandan pastè a ap preche a, gen yon onksyon k degaje. Kounye a, lè pastè a fin preche, li pral fè yon lòt efò. O, ke w sezi bon pawòl la aswè a. E se pawòl ou sezi a li k ap geri w, se li k ap fè w, se li menm k ap fè w donnen. Èske nou konprann? Pa ret tann, nou fè pastè fè anpil kòve. Pandan l bay pawòl la, m met alelouya. Nou pa kwè la, nou pa kwè ladan li, epi n ap tann pou l priye pou nou. Pandan onksyon ap degaje, atrape. Alelouya. Pandan ke ton sauveur passe, sezi. Ou pa bezwen moun priye pou sezi yon pawòl aswè a. Alelouya, di moun bò kote w la, sezi yon pawòl. Oh, di sa byen fò, di m di w sezi yon pawòl. Parce que des fois, nous faisons des pasteurs des super-hommes. Et des fois, au lieu de nous adorer le Dieu du pasteur, nous adorer le pasteur. Et ça réduit. Ça réduit parce que Dieu ne veut pas donner sa gloire à un homme, ni son honneur aux idoles. Des fois, nou bay pastè an plas yon idòl. Nou prèske adore. Gen de moun, ti kritik la, pastè, priye pou mwen. M ap ba w pawòl la pou sispann anmède pastè. Legliz, se pou Bondye beni w. Alelouya. Di m sezi o non de Jezi. Di mwen sezi o non de Jezi. Ou konn ki pwoblèm mwen genyen? Se ke legliz ki pa fè demonstrasyon, toujou moun yo pa kwè. Amen. Moun yo kwè nan legliz k ap di yo pote paspò, w ap gon viza, pote yon lèt, w ap jwenn djòb. Men nou pa bezwen sa yo, nou gen la parole de Dieu. Yes. Amen, mes bien-aimés. Amen, mes bien-aimés. Je vous amène quelque part. Nan Jenèz, li di, postèrite a ap kraze tèt Satan. N'est-ce pas? Epi, li di a Abraham, ta postérité possédera la porte de ses ennemis. Nou pa konprann sa sa vle di. Ènmi an gon pòt, postèrite a kanpe nan pòt ènmi an. Se li k pou bay ènmi an pase. Konbyen moun ki kwè sa la aswè a? Oh, m swete, dans le nom de Jésus, lè w fin konprann sa, tout ti demonstrasyon familyal sou ou yo kanpe. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Qu'il en soit ainsi. Si lontan yo t ap taye banda, men mwen, o non de Jezi, sou mwen l frennen. Amen. Konbyen moun ki kwè sa? Konbyen moun ki kwè sa, frè? An nou bay Jezi yon bra. Paske sou ou, vwala Dye. Ta postérité possédera la porte de ses ennemis. Kounye a, m ap asire. Mèsi. Amen, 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 amen. Que le nom de l'Éternel soit béni. Toute gloire est à Dieu. Kounye a, m pral asire w sou sa m di w la. Alelouya. Pa rapò a pawòl la. Alelouya. Jezi Kris di, Les portes du séjour des morts ne prévaudront point contre elle. Kounye a, kòman m ka kwè nan sa Jezi di m nan? Ann al nan Galat 3. N ap li vèsè 16, pou n pa pran twòp tan, epi n ap li vèsè 29. Ay. Galat 3. Pandan w ap chache li, di glwa a Dye. Di glwa a Dye fò. Di glwa a Dye fò. An nou ale la. Èske nou li Galat 3 vèsè 16? Se mennen m ap mennen w nan Bib la. Ann ale. Amen. Or, èske nou li? Ann ale. Or, les promesses à Abraham et à sa postérité. Ann ale. Il n'est pas dit et aux postérités, comme s'il s'agissait de plusieurs, mais en tant qu'il s'agit d'une seule, et à ta postérité, c'est-à-dire à Christ. Pa bliye, mwen di nou, Abraram te gen de posterite. Youn terès, lòt la selès. Li di la kareman. Ok. Li pa t gen, li se pa t pwomès la pa t pou de posterite. Posterite gen pou kraze tèt Satan. Talè kenbe kò w pou pa. Paske m pral di de bagay ki petèt ka etone nou. Ok? Tande byen. Lè nou di, alò, li vèsè 29 la, ann ale. Or, si vous êtes à Christ, ou gen la. Men kisa ki la pa tande? Vous êtes la postérité. Wi. Donk, selon la promesse, si m di nou Abraham te gen de posterite, e Dye fè pwomès la avèk yon posterite. Ò, nan Galat la, li di l pa fè pwomès la a de, ak plizyè, ak yon sèl. Kounye a, li di depi yon moun nan Kris, li se posterite Abraham. Ki posterite? Posterite ki te gen pou kraze tèt Satan. M pral esplike nou yon bagay. Jamè nan Ansyen Testaman, kòm pastè ap genlè pi fò pase m, genlè li Bib la plis, pa t janm gen yon nonm ki te ka chase yon demon. Ou mèt li l. Pa gen yon pwofèt ki te ka chase yon demon. Se sa k fè, demon fè sa sou sa l vle. Waw. Amen. M ap mete n sou yon ray. Paske si yo di n ap tounen, se pou n konnen èske n ka tounen vre. Èske nou la? Demon fè Samson fè sa l vle. Amen. Bondye di li jwenn nan David yon nonm selon kè l. Epoutan, demon rantre nan fanmi David avèk yon espri de pwostitisyon. Li pèmèt ke David kraze tout posterite l. Se menm demon sa a k al suiv Salomon ki fè se Salomon pèmèt ke posterite David la, fizik la, pèdi twòn nan. Donk, an nou klè, nan Ansyen Testaman, demon choute moun konsa. Tout moun. Fè sa l vle. Fè sa l vle. Amen. Se sa m vle w sezi la wi. Kounye a ban m di w yon bagay. A pati di moman ke Jezi vini, Jezi di ok, yo te konn fè l, mwen menm mwen vin avèk yon lòt sezon. E chak fwa li di, Je vous ai donné le pouvoir. Leve men w di, Mwen se posterite a. Mwen se posterite a. Si demon nan lontan ta fè dega nan fanmi w, ou se posterite a. Au nom de Jésus. Si moun pa t ka manyen nan fanmi w, ou se. Èske nou ka konprann sa m di la? E m vle w soti la avèk benediksyon sa a. Lè w pral lakay ou, met fèmen w di, Mwen se posterite. Mwen se posterite. Mwen se posterite. Mwen se. Lè w lakay ou, sezi sa. Je suis cette postérité. Au nom de Jésus. Alléluia. Alléluia. Je suis cette postérité. Mwen ta renmen di w yon bagay aswè a. Se pa aswè a, ni semèn sa a, sezon w anonse. Alelouya. Sezon w anonse depi lè Jezi vini resisite. Ok. Legliz se pou Bondye beni. Legliz se pou Bondye beni. Oh, leve men w di glwa a Dye. Leve men w di glwa a Dye. Sezon kòmanse depi Jezi mouri, resisite. Alelouya. Petèt ke, alelouya. Amen, amen, amen. Depi yon moun jwenn Kris, li nan sezon. Yes. Alelouya. Depi yon moun jwenn Kris, destine l kòmanse. Alelouya. Alelouya. Yes. Amen, amen. Alelouya. Kounye a, men pwoblèm nan. E se la m ap tèmine. Alelouya. M swete kretyen yo sezi sa aswè a. Alelouya. Kretyen, ban m di w yon bagay. Ou wè lè Jezi gentan di tout est accompli a, depi Jezi fin di tout est accompli, nou konn sa sa vle di? C'est la proclamation de l'indépendance. Depi lè Jezi fin di tout est accompli a, le pouvoir a changé de main. Depi lè Jezi fin di tout est accompli a, la peur a changé de main. Maintenant, se pa mwen k pè, se ènmi an k pè. Paske, tande byen sa Labib di mwen, nan Kolosyen Labib di mwen ke Jezi depouye yo. Efase lak Nou gen pou konprann sa sa vle di. Jezi depouye yo, li retire yo toutouni. Yo pa gen zam, zam nan se nan men li ye jounen. Se sa k fè m pa ka pè, se lòt la k pou pè. Alelouya. Au nom de Jésus. Le pouvoir a changé de main et la peur a changé de camp. Amen. Amen. Oh, alelouya. Amen. M ta renmen kretyen yo kanpe, di se yo k pou pè. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Alléluia. Au nom de Jésus. Amen. Béni soit l'Éternel. Béni soit Jésus. Amen. Postérité ke Dye te anonse an Jenèz la. Li vin akonpli sou mwen. E se sa k fè lè w rive nan le livre d'Hébreux, la Bible di mwen, sa les patriarches, yo te anvi wè moman sa, yo salye l de lwen. Kiyès y ap salye de lwen an? Mwen menm, Pastè Rony, sèvitè la k ap jwe mizik la, yo salye de lwen posterite sa k ap vin kraze tèt Satan. Men gon pwoblèm. Gen yon lòt pwoblèm. Alelouya. Legliz se pou Bondye beni. Gen yon pwoblèm. Ki pwoblèm li ye? Alelouya. Se pa paske pwoklamasyon endepandans lan fèt ki fè nou lib vre. W ap lib lè w konn verite a. Yes. Amen. Amen. Lè w ka sezi verite a. Alelouya. Amen. Amen. Matthieu chapitre 21, lè nou kòmanse nan vèsè premye, la Bible di mwen Jezi Kris tou prè Jerizalèm. Legliz se pou Bondye beni w. Oh, m swete ke anpil moun la ap tande e konprann sa m di a. Jezi tou prè Jerizalèm, men Jezi gon randevou avèk yon ti bourik. Pandan Jezi prè, bourik la anreta. E kounye a m ta renmen w konprann. Lè w fin li tèks la, gade w ap wè. W ap wè yon manman bourik avèk yon ti bourik. Manman bourik la se sa Adan te mete sou tè a. Ti bourik la se sa Jezi, le second Adam, ay, 1 Korentyen 13, 1 Korentyen 15. Gen yon premye Adan, gen yon dezyèm Adan. Premye Adan fè yon manman bourik. Manman bourik la, li nan kòd, ti bourik la nan kòd. Se la wi m bezwen w sezi sa m ap di a. Manman bourik la se sa Adan te fè a, limanite anba kòd. Toulède mare. Toulède mare. Ti bourik la mare, manman bourik la mare. Jezi ale. Jezi di, Ale! Mwen ba n lòd detache ti bourik la, mennen ban mwen. Mennen ban mwen. Si yo di nou, mezanmi, tande byen. Kote n pral avè l? Kote n pral avè l? Di mèt la bezwen. Aswè a. Amèn. Amèn. Dans le nom de Jésus. Amèn. Mwen deklare aswè a, paske fòk gon moun ki vin di w ou lage. Amèn. Alelouya. Kounye a, ban m eksplike nou yon bagay. Alelouya. Le ciel fè travay pa l la, men rès la se nou pou fè. Se sa kretyen yo poko janm konprann. Le ciel gen travay li fè, men legliz gen travay pa l la. Tande. Alelouya. M ta renmen al preche wi, men m ap kanpe, m pa pral twò lwen. Tande byen. Jezi di lage ti bourik la. M ap ba w yon lòt tèks pou w wè. Jan 11, 38 a 44. Tande byen. Jezi di Laza sò. Laza soti. Men Labib di, lè Laza soti a, li gen ni pye l, ni men l liye. Mare. Èske, tande byen, èske Jezi pa fè pati pa l la? Kounye a, ou konn sa Jezi di? Li di se pa mwen ki te mare. Se nou ki te mare l, lage l. Al lage l kote l ye. Kisa m vle fè n konprann atravè tèks sa? Jezi vini, li pwoklame lalibète. Men gen kòd ak chenn ki rete toujou. Jezi di m pou m di w, depi lè l te fin pwoklame endepandans lan, se ou k pou lage tèt ou. Yes. Se ann Ayiti nou ye. Si nou al gade nan Ansyen Testaman, sa Bondye te di, li di, Mwen modi tout moun ki sèvi dyab, ki prezante dè zofrann a dyab, jiska la twazyèm e la katriyèm jenerasyon. Kounye an, m ta renmen poze w yon kesyon. Kisa granpè w te ye? Kisa granmè w te ye? E pa dyab yo te ye? Yo pa t ap sèvi lwa. Donk sa, sa vle di, bon, si w, a petèt si w dezyèm jenerasyon oubyen si w se premyè jenerasyon. Donk, Dye di mwen modi jiska la katriyèm jenerasyon. Men vwala ke gon lyen epi Jezi libere w. Wow. Amen. Amen, amen. Gen yon bagay se ou k pou fè l. Menm jan Jezi te di delye Laza, se menm jan tou chenn ki kenbe w la, se ou k pou kase l. Amen. Ok. Poukisa? Paske granpè w te monte yon otèl. E tout otèl ap pale. Ok. Tout otèl ap pale. Kèlkeswa jan ou ye, l ap pale. E pwoblèm nan ke moun pa janm konprann. Yo vin nan levanjil, gen konesans yo pa genyen. Depi ou fè yon alyans avèk yon demon, ou pa fè alyans lan pou ou, men ou fè alyans lan avèk posterite ou. Pran l pou mwen tanpri frè m. Èske legliz la tande sa m di la? Èske legliz la tande sa m di la? Gen moun la, se pa donnen non, yo pa pa donnen. Yo gon chenn yo poko brize. Aswè a, mwen vin di w o non de Jezi e par le sang versé de la croix, ou gen pouvwa pou brize chenn nan. Ou gen pouvwa. Kounye an menm, si w wè w marye lontan ou pa janm gen pitit, Jezi vini pou m di w, kòm se sezon, ou ka met men w sou vant ou epi w deklare o non de Jezi iteris fekondite. Paske si w nan sezon w, ou pa ka ap viv yon moman de dizèt. Li pa nòmal. Si w nan sezon w, ou pa ka ap viv yon moman de peniri. Non! O non de Jezi. Men pou viv moman de pwodiktivite a, gen yon chèn. Alelouya. Fò w kase. Legliz se pou Bondye beni w. Legliz se pou Bondye beni w. La Bible di mwen ce n'est pas aux enfants d'amasser pour leurs parents, mais c'est aux parents d'amasser pour leurs enfants. Manman kase chèn nan. Papa kase chèn nan. Konsa pitit la pap gen pou l fè efò. Kounye a son grenn bagay l ap fè, l ap bay, ap louwe Bondye. Paske manman l ak papa l te brize chèn nan. Au nom de Jésus. Kounye a je vais parler aux femmes. Je vais parler aux femmes. Pwovèb 18, 22, li di konsa, que celui qui trouve une femme trouve le bonheur. Celui qui trouve une femme trouve le bonheur. La femme est symbole de productivité. Èske legliz la la ansanm? La femme est le symbole de productivité. Tande byen sa m ap di a. Se pa paske ou gen yon homme de Dieu bò kote w pou vag. Se pa paske mari w se pastè pou vag. Alelouya. Tande byen sa m ap di a epi sezi l. Le serpent, tout lè Adan nan jaden Edenn nan poukont li pa atake l. Amen. Li atake. Grif li soti lè Bondye mete yon fanm kote Adan. Paske li konnen ke Dye mete bagay nan fanm nan pou lòm pwopilse. Ok. Laissez-moi vous dire, femme, ou se premye moun ènmi an ap atake. Madanm, ou se premye moun ènmi an ap atake. Paske de toi vient le bonheur. De toi vient la postérité. Paske ou wè fanm nan, li la menm pou l pwodui. Fanm nan la pou l pwodui. Pandan nonm nan ap reflechi, fanm nan ap pwodui. Pandan nonm nan ap reflechi, fanm nan ap priye. Pandan nonm nan sou chantyè a, fanm nan sou jenou l. E m pral di w yon bagay, tout tan w wè pastè a vini la, l ap preche, li kalm pou l preche a paske l gon madanm ki ba l lapè lakay li. Anpil fwa nou onore pastè a, nou dezonore madanm li. M pa konn si madanm pastè a la. Anpil fwa, yo onore pastè a, pastè cheri, papi cheri, pastè a mèt ap pale a madanm li, yo di, pastè kòman w ye? Yo bliye madanm nan. Si madanm nan pa bay pastè a lapè lakay li, li pa ka vin preche. Donk les femmes, les femmes, les femmes, tande byen, ou se premye moun ki pou leve an maten, avan w salye madanm ou, salye Dye. Ok? Paske posterite a se nan ou l soti. Oh, ta, ta, ta. Mèt Francis. Mèsi infiniment sa. Ok. Koute sa m pral di nou la. Mari a gen yon misyon. Labib di, Femmes, soyez soumises. À vos maris. Si mari a pa gon miz, pa ka gon soumiz. Donk kounye a, lòske yon mari gen pwoblèm pou l reflechi, li p ap gen miz. Èske n konprann sa m di a? M ap atire atansyon nou sou yon bagay. Dye di avèk Moyiz, Leve byen bonè, ale nan Nil la, w ap wè Farawon. Tou fè sa w ap fè a gran bonè. Ban m di nou byen, m ap di nou, se kretyen ki pran poz, malfektè pa janm pran poz. Malfektè pa janm, li prefere pa dòmi pou l fè sa l vle. Men kretyen an, anvan ti piti kap, j'ai soif de ta présence, li kòmanse wonfle. Non, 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 fò nou klè, se vre sa m di a. Ok? Ok? Gen yon bagay mwen vle fè n konprann. Dye vle ke legliz la rive nan yon dimansyon pou l sispann mande, pou l deklare. Yes. M pral di nou yon lòt bagay ki pral fè n sezi ankò. Disip yo, yo te resevwa la pluie de la première saison. Ok. Pwomès ke Bondye te fè a, pwofesi Jowèl la, se pou legliz jodi a, ki pral resevwa la pluie de l'arrière saison. Èske legliz la la ansanm avè m? Donk, sa n te wè disip yo fè a pa anyen devan sa n gen pou n fè. E pa sa n gen pou n fè, sa n ka fè. Sa n ka fè, ya. Devan sa n ka fè, sa disip yo pa t fè anyen devan sa n ka fè. Dayè, lese m di nou yon bagay. Men ki sa lapawòl de Dye montre m. Disip yo, yo pa t gen levanjil nan men yo. Non. Yo te sèlman gen lapawòl de Dye. La parole de Jésus-Christ, les promesses de Jésus-Christ, 100 bagay pa t ekri. Yo pa t gen lèzepit. Kounye a, kretyen, li gen Ansyen Testaman, li gen Levanjil, li gen Nouvo Testaman, li gen kòmantatè, li gen tout bagay men kretyen an pa ka fè. Fò n poze tèt nou yon kesyon. Fò nou poze tèt nou yon kesyon. Kisa k ap pase anndan legliz de nos jours? Nou konn ki pwoblèm ki pase? On pastè w ap swiv, li gen de fanm. W ap swiv on pastè, ou kwè se papa w li ye wi, li marye, l divòse, madanm li la. Li marye, l divòse, l remarye ankò, ou di se kote w ap swiv li. Kounye a ban m poze w yon kesyon. Jezi Kris avèk disip yo, li di kiyès yo di nou mwen ye? Fò yo ka pale de yo. Fò yo ka pale de yo. Fò w konn temwanyaj. Yon moun ki pa konn temwanyaj, ou pa ka swiv li. Amen. Yon moun ki pa modèl, ki pa egzanp, pa swiv li. Padon, pastè. Ou pa ka swiv yon moun ki pa modèl. Lapot Pòl di, Soyez mes imitateurs comme je le suis de Christ. Legliz, se pou Bondye beni w. Legliz, se pou Bondye beni w. Sa Jezi di, yon avèg k ap swiv yon lòt avèg, toulède ap tonbe. Ban m di nou, nou twò lach. M ap kòmanse pale avè w la, ou pa envite m ankò. Nou twò lach. Mesye a souflete w byen souflete. Epi l vin la, li antre nan kè a, l kòmanse chante. Ou pa di anyen. Ou pa di anyen. Mwen di w, madanm nan sal ou byen sa. Li boure w jan l vle. Epi l vin kanpe nan kò a la, l ap chante. Ou twò lach. Labib di ôtez le méchant du milieu de vous. Konsa adorasyon nou pa jwenn Bondye, louwanj nou pa jwenn Bondye, priyè nou pa jwenn Bondye. Chèn nou ap kase. E lè sa a n ap dòmi. Lè sa a n ap dòmi. Heureux l'homme qui ne marche pas selon les conseils de Dieu, qui ne s'arrête pas, qui ne s'assit pas. Yon nonm k ap moke Bondye, ou kouche bò kote l, ou dòmi avè l pou boul. Se pou l chanje. E jodi a mwen vin di w, menm si w wè fwaye w pa mache, avec le sang de Jésus, envite Jezi. Jezi mouri pou sa. Lè w wè m di ou la déclaration de l'indépendance, mwen tande l, mwen konnen l, mwen kwè ladan l, e lè m ap mache, m mache ak tout deklarasyon. Amèn. Amèn legliz. Amèn legliz. Mwen eksplike w kèk bagay. M ta ka eksplike w plis bagay. Men pawòl mwen di w la yo, si w al lakay ou kòmanse li, w ap kòmanse sezi yon bagay ki pou ede w brize chenn. Amèn. Nan chak legliz mwen pase, men kisa m di. Mwen di m ta renmen legliz la se yon legliz chanpyòn. Kilè legliz la ap yon legliz chanpyòn? Se lè w gen pwoblèm ou ka rezoud li o non de Jezi. Amèn. Se nan monn nan ti kouto pa grate manch li. Men depi w fin jwenn ak Kris, w ap grate manch ou. Depi aswè a, se pou w kòmanse grate manch ou.